Monchè, m sispèk sa, man. Pase m pase nan baz la, m pa wè w, men depi lè m te fin pale a, menm nèg yo m pa wè. Wi, pa gen pwoblèm non, men. Pa gen pwoblèm non, men. Se fè lakay, fè lakay. Wi, wi. M ap vin ba w baz, men kòm ou di m lakay ou a, men m ap rive sou ou kounya. Men bon, ok, frè. Shit. M oblije al kot misye la, mesye. Nou pa wè lontan. Kounye a solèy la cho. If I no marry you, na him be say I dey craze. Tell your mother, tell your father, make we relate. Money go follow you. Blessings dey on the way. Any man wey put us under, na thunder. Eh. Fire, fire, chase them all away. Any man wey put us under, eh. Fire, fire, chase them all away. Everything na double, double. Se pa moun pale, wi. Yeah, man, m ap pale, man. Se pa moun pale, paske m kite baz la, man. Monchè, mwen menm tou, m pa desann. Ou pa desann? Non. Ba yo anpil. Jan m di w la, fò n pale. Men ok, papa. Se la pou sèvi. Hey, yeah. Onye egwu m. If I no marry you. Sa k pase, man? Oh, kòm m di w men m te gen bagay pou m di w. Yeah. Bagay yo anpil. Yo, ou konnen men, tès la misye pote a, menm mwen menm m fistre. Yo, ou konnen ti fanm sa menm, m ladan l. Kisa? Ou ladan l? Wè, jan m di w la, konnen. Bon frenk. Ey, sa k fè mwen menm nan baz la, mwen lè m ap pipi, ou leve w al pipi tou a? An ou nan fanm misye a? Ebyen nou mouri wi frè. Monchè, se pou mouri. Nou mouri vre wi. Paske Bidak te ret a misye e Bidak se yon lestomak glise. M nan fanm nan, men lè sa m fè nou mouri an, m nan fanm nan. Yo, brother, ban m di w, m ap pale avè w chak jou men ou pa janm di m yon bagay konsa. Ebyen m pa fè sa monchè, e konfidan l ye paske ou pa janm di m anyen tou menn, ou pa janm di m anyen tou menn menn. M nan fanm nan wi men nou mouri, nou mouri. Misye se yon lestomak glise wi Bidak menn. Enben, nan ka sa menm, sa n ap fè brother? Mwen menm m kite baz la, m pa konn pou ou, m kite li mwen menm. Monchè, non. Sa n ap fè, n ap rele Bidak pou n konnen èske l di misye sa. Li di sa, 100% li di sa, men fò pa m konfime, li swa misye kalalou anpil wi menn. Enben, nan ka sa menm nou chofe. Tell your mother, tell your father, make we relate. Money go follow you. Blessings dey on the way. Any man wey put us under, na thunder. Eh. Pwoblèm yo nan lari a, papa. Yo wè jan misye ye a, baz, se twa bagay. Swa misye gon fanm k ap domine l, kòm gon razè dèyè a misye swa gen pwoblèm kòb, oubyen gon bagay sot rive l dèyè. Kòm si w te konnen. Men nèg sa yo konsa yo ye monchè. Se twa pwoblèm yo epi pou vin nan kont avè w nan lari a. Enben, yo, si w di w te nan fanm nan men, ou te met kapòt, frè. Mwen menm, san kapòt, frè, san kapòt. Dayè ban m di w, dayè mwen m pa t menm, li te vin lakay mwen, ou konnen lakay mwen, kòman granmoun yo ye. Se vòlè m vòlè fè l, paske granmoun yo pa t la. E pou bagay m konn fè lakay mwen menm. Monchè, Ou konn kòman moun sa yo ye menm. Jan m di w la e baz li, m pa ka kache non, m fè l san kapòt. San kapòt tou? Enben, pou ki èsplik sa e pou ou? Avez-vous toujours la délicatesse de déclarer à quelqu'un que vous l'aimez ? Comment se manifeste cet amour ? Est-ce un amour filial ? Amical ? Érotique? Un amour par pitié? Ou c'est juste pour vous moquer de la personne en question? Avez-vous déjà pris le temps de méditer, de réfléchir et d'analyser ce petit mot ayant tant d'importance, et ceci dans toutes les circonstances? Comment le comprenez-vous? Qu'entendez-vous par preuve d'amour? Une preuve d'amour n'est pas forcément un baiser. Ce n'est pas le fait d'aller au profit d'un sujet pour lui déclarer votre amour. Encore moins de lui inviter à sortir 2 jours après de vous avoir accepté comme âme sœur. Je vous assure que vous n'allez pas faire preuve de sincérité. Mais, pour mieux lui exprimer cet amour, essayez de lui tolérer. Oh, chéri! Kòman chéri? Oh, antre non, chéri, antre. Wè, Wood, monchè, zanmi w gen pwoblèm. Pwoblèm ou gen la pase m? Monchè, ou se sèl moun la nan moman an la ke m ka eksplike pwoblèm mwen. Sa m di w lan? Paske, man, m pa konprann mwen, m twomatize, man. M twomatize chak jou m leve, man, se yon tèt chaje, tèt mwen ap fè m mal, man. Konn sa m di w lan? Alò, Jodi an la m te deside men m konnen e sèl ou menm ki ka banm yon e petèt ki ka banm yon ide de sa k ap pase m lakay mwen menm. Men sa w gen, pale avè m non men ou konnen m la m tande w frè m. Sa se yon tès gwosès men. Yon tès gwosès. E an menm tan tou sanble ke madanm ou ansent paske m wè gen 2 ba. Sa w di m la men? Wi, gen 2 ba. Tèt chaje men. Se sa nèg yo di m tou. Men jan m wè nèg yo di m sa epi nèg yo kraze bal sou mwen so m di fòk mwen jwenn ou paske ou toujou konnen frè m ou ye bagay sa yo nou pale byen ke m pa ka nou pa rankontre souvan men nou toujou pale. Madanm mwen ansent men. Madanm ou ansent bro. Lakay mwen. Bon m di w men. Wè m renmen m renmen m renmen Wad anpil anpil anpil. Men frè m, m poko prè pou bagay sa yo menm. Frè m, prè a se yon jou wi pou l vini frè m. Se pa konsa ki l ap rete vin jwenn ou non, se pou al chache frè m. Ou konprann? Ou sipoze mete w nan kondisyon, oke. Dayè se ou menm ki pou la pou bay madanm ou epòl, men se ou menm ki gason. Ou otan ap dekouraje, madanm ou pral wè ke mari l ki ta sipoze ba l kouraj, e li k ap dekouraje l bòdè. Ou konprann? An palan tou, li pa janm di m anyen non. Se jis m al soti sou sa, m al soti sou li nan douch lan. Donk, jiskaprezan, li poko di m anyen. Pa gen okenn fi ka sa rive li definitivman pral kouri sou li. Dayè li menm ki jwenn li an la, li menm ki okouran de sa, li twomatize de sa. Kòman w pral vle pou l eksplike w sa? Mèt pasyan bòdè se ap yon nonb de tan. M garanti w l ap vin kote w, l ap pale w de sa. Men m vle w tou mete w an mezi pou tande l epi pou w pale ansanm avèk li bòdè. Chè, li di m anyen, li pa di m anyen. Just m wè l nan kay la, li pal, li yon ti jan jennen nan kay lan. Sa vle di lè l, se pa madanm pa m nan sa menm. Ou konprann? Frè m, ban m di w yon bagay frè m. Wè lavi a pa fasil jan w panse la non frè m. Ou menm tou pèsonèlman, gen dwa rive yon jou gon bagay ki rive w, madanm ou k madanm ou konsa, w ap rive yon jou ou pa ka di l sa menm kote a. Alò fòk ou pasyan. Oh men misye. Yo, kote nou pral la? Yo, kote nou pral la menm? Sa k genyen menm? Bon, depi avan yè menm nou pa wè w non menm, pase nou pa wè w depi to menm, bagay sa rapid. Mesye tèt nou ye mesye, banm pase, tèt nou ye. Kòman sa? Vini monchè, kòman sa k pase? Oh! N ap pale men nou, oh! Ap pale avè w men. Monchè, pa fè tèt cho non brother. Pasyans, w ap ban m nouvèl. Madanm mwen ap vin sou do sou sa kanmenm. Ok, sa w di an, bon, m ap swiv li, m ap swiv li de prè, men m panse ke li gen yon eksplikasyon pou l ban m de sa. Monchè, m fini. Paske m pap ka twò rete tou, ou konnen fò m vire men. Sèlman sa m ka di w frè pa m, madanm ou se madanm ou e madanm ou. Bon kouraj man, pasyan, konprann. Epi lavi kontinye frè m. W ap ban m rezilta. One love frè m. M lè sou papa. Se yon plezi frè m. One love wi. Bon kouraj frè m. Oh, sa k genyen mesye? Mesye, mesye. Non, non, pa gen sa, pa gen sa. Sa k genyen menm? Ou nan baz, frè m, ou dèyè. Sa k pase? Eksplike m, eksplike m. Nou bezwen mesye. Yeah, m bezwen w. Pa la ankò. Sa k pase menm? Sa k pase avan yè menm? De madanm Deva menm. Sa k pase? Deva lakay li. Li Deva lakay li. Men li pa di w anyen? Li pa di m anyen non. Ou pa di l anyen tou menm? Kòman sa m di la? Èske w pa di l anyen sa m bezwen konnen? Èske w pa di l anyen? Paske e pou sa m tcheke w la. Paske w wè depi avè m pa al nan baz la. Pa di misye anyen monchè. Se Jovi. Gon pwoblèm mesye, gon pwoblèm. Ban m di n bagay. Wi gon pwoblèm. N ap pale nou 3 pa vre? Yeah. Nou vire n ale. Kisa n fè nèg la sa? Poukisa n fè nèg la sa? Poukisa n fè nèg la sa? Paske n ap plumen madanm nèg la. Ou pa konnen, bon ou konn sa k fè n sa. Bon ou konnen sa k fè nou demare. Bon ou konn sa k fè n fè sa, ou di sa, bon ou konnen. Fanm nan ansent pou ou, l ansent pou misye, l ansent pou de moun. E pa sa, ou sa k fòkè nan istwa a? E pa paske l ansent pou mwen, l ansent pou misye non. Pa gen k di sa. Men si w di sa, se ou menm. M konnen w manje kalalou anpil. Lestomak ou glise menm yo. Anben, sa k gen? E pa kalalou m manje? Wi, sa k pase? Sa k pase? Anben, poze. Poze kisa? Ap pale a misye l ap kouri. Chita, chita, cheri, chita. Bon, sa w ban m, sa w pran m la? Oubyen li toufe pou jan li ye a, m pa konprann. M pa konn abitye konsa. Bon e zanmi m nou ye m pa kapab eksplike nou. Nan toujou m santi m mal alèz. M rive nan famasi an, franchman tè. A bon, w ale? Imajine sa k rive. Oh, sa k genyen? Ou ansent? Kòman se sa w di? Oh, ou di m achte yon tès, epi w ap esplike m sa w esplike la, m oblije. Pale klè, ok? Nou se zanmi w, ben, ou pa oblije, si w gon bagay pou di l, di l. Ok medam, m ansent. Oh, poukisa w ap domine konsa? W ap viv nan kay avèk mari w epi tou ou ansent epi se, oh, m pa konprann. Sa w ta konn di mwen ansent? M poko janm poko nan vi a. Gen bagay. Menm se sa ou jwenn pou di? Oh, wi. E alò, ou fache? E si m t ansent? Ki konsèy ou te ka ban mwen? Jete l. Ou pap, ou pa, non, se pa konsa pou ba nou l. Wi ou non, èske se sa? Wi m ansent. Bon li di w wi, kisa w te vle di w ankò? E bon kisa w di l, kisa w ouvri bouch ou di l la? Jete l. Poukisa pou l jete l la? Bon l ap viv nan kay avèk mari l ou di l pou l jete l? Sa k se pou li ye? Oh. Ebyen gon bagay m pa konnen. M pa konprann. M pa te ka jete l? Men w ap viv nan kay avèk mari w, m pa wè ki, oh mezanmi m pa wè nan ki obligasyon w ta ye pou w ta jete l la. M pa konn men moun k ap viv nan kay avèk yo pou di yo di m. Non, m pa konprann. Pou, non, non, oh mezanmi, poukisa poukisa li konsa? Ou kenbe, ou, èske. Ok, pa fè diskisyon, pa fè diskisyon, ok. M ap reflechi pou m wè sa m ap fè. M pa di m ap kenbe l, m pa di m ap jete l. Men poukisa, pou jan w te bezwen, pou jan w te bezwen sa, pou jan w te bezwen ansent pou mari w, w ap viv nan kay avèk nèg ou kounya, ou pa, oh, ou vin tonbe ansent kounya, ou pa konn sa pou w fè. Sa ka rive kounya m vin pa renmen nèg lan, kot sa w pa konn. Kòman w pa renmen nèg la? Ok, si w gon bagay w ap di, di l ou fini ok. Paske m pa vrèman konprann sa w ap di m yo la. W ap bay fi a presyon. E pa presyon menn, poukisa w ap fè m sa? Ah bon, chaje. E sa sèlman w jwenn pou w te ka di l? Oh wi, se meyè konsèy m te ka ba li. Koz li pa nan opozisyon pou l fè l, li pa oblije fè l. Ou menm ou ka fè pitit kounya? Fi la ap viv nan kay avèk mari l. L ap viv, ou gen pa konprann, l ap viv nan kay a mari l. Wi, kounya la ou ka reponn mwen? Sa fè w cho konsa? Non paske m bezwen konnen mwen m pa ka konprann jan w ap ban m bagay sa yo nan oh mezanmi mwen m pa ka konprann. E esplikasyon m mande w mwen menm. Grann mwen toujou di sa, abse a pa nan men w ap rele peze. Wi, e ya, se sa menm. Imajine w still ret la w ap anmède tifi an. M ap eseye jwenn yon solisyon avè w. M wè w tèlman toumante, m ap eseye jwenn yon fason pou m te ka konprann sa w anvi di m yo. Kounye a w ap. Se kwa? Ou panse si w di nou yon bagay la nou pral repete l? Damn. Reponn mwen non, bwa kale. M ale wi. M a rele m oubyen m a vini. Ebyen ok kòkòt, m te kontan wè w wi. Dakò mwen menm tou. Dakò cheri. N a pale plis de sa ok. Ebyen ok Wad. Dakò. Ou lidan wi. Ale. Ya. Kòman w fè ye konsa? Kòman w fè ye konsa? Kòman m ye menm? Mezanmi demwazèl la vin avèk pwoblèm li. Poukisa e sa rakonte w la? Gadon istwa. Kote w ye la? Sa vle di timoun nan vin avèk yon pwoblèm la pou n chèche yon solisyon pou n ba li, ou menm se jete pitit ou di l? Sa pou di se pa yon solisyon m ba li. Sa pou di sa m di l fè èske l pa kòmsi nan tèt pa l se yon bon bagay li ye? Non ma chère, m pa panse w t ap fè m yon bagay konsa. M ta poze w menm kesyon an tou. Li poko menm fin esplike, ou gentan bay yon konklizyon, pa vre? Ah bon, se sa m gentan panse m se tou nòmal pou m di l. Si ke l di li tris se paske li pa nan yon bon pozisyon pou l fè l. Kèt sèm, ou nève m. Nève w? Ou pa konn nève w, janm nève. Chèche kò w, chèche kò w. Ok chè. Lage feyton. Ou gate sanm vrèman wi. Men feyton ou pa ko fache. Mwen pa fè tou non. Lui déclarer votre amour. Encore moins de lui inviter à sortir deux jours après de vous avoir accepté comme âme sœur. Je vous assure que vous n'allez pas faire preuve de sincérité. Mais, pour mieux lui exprimer cet amour, essayez de lui tolérer, lui confier, lui comprendre, lui respecter en faisant preuve de fidélité. Et s'il lui arrive de se retrouver dans des impasses difficiles, veillez à ce que vous soyez toujours prête à vous sacrifier pour l'écouter, lui parler, lui caresser, lui soutenir pour mieux l'aider à s'en sortir. Car, en plus du respect, de la compréhension et de l'affection, aimer quelqu'un, c'est aussi partager sa douleur, ses soucis ainsi que sa joie. C'est aussi le fait de savoir que vous êtes complémentaires afin de rester toujours soudés en dépit de toutes les difficultés.